Pèp ayisyen an, apre m fin wè Sena peyi Nijerya lan, m wè gwoup majorite an, e lidè an, m wè gwoup minorite an, m wè sa ki kandida tou o nivo Sena a. E m ap di nou, apre yon long wout, se pa bagay jwèt ke nou vin regle isi a. Paske nan non nou peyi a, nan non jenès la, nan non peyizan yo, nan non chofè taksi moto yo, nan non menm moun ki eze nan peyi a, e nan non tout moun ki nan Leta, Moïse Jean Charles, nou deside bay Ayiti yon lòt imaj, e nou deside tou devlope relasyon peyi Dayiti avèk tout peyi nan mond lan. Nou fin travay avèk peyi ki twouve yo nan kontinan azyatik lan, Amerik Latin, Amerik di Sid. Nou twouve m kounye a nan kontinan afriken an. E se maten an nou rive, nou gentan reyini avèk senatè yo. E kounye a nou pral pran avyon pou n ale nan lòt eta. N ap tounen isi ankò pou nou rankontre avèk lòt moun ki nan gouvènman. M kwè se yon gwo travay n ap fè pou Ayiti. Sèl sa m konnen, m vle di Ayisyen yo, nou wè l fè nwa, konnen l pral fè jou. Pandan m isi an tou, m ap pwofite kondane moun k ap di y ap mete prezidan adwat agoch. Pitit Desalin, pandan m nan kontinan afriken an, nou mande sekirite e pou yo ban nou eleksyon. Nou pa kwè gouvènman pwovizwa ka ede Ayiti. Ou p ap jwenn okenn akò. Pèp la prè pou y al chwazi moun ki pou dirije peyi an ki gen lejitimite. Pandan moun sa ap goumen mete prezidan, nou pitit Desalin yo n ap travay pou Ayiti. Se djòb pa m pèp ayisyen an ban mwen. Ke moun ki nan dyaspora, ke sa ki anndan. Dyaspora se pa sèlman n ap voye kòb. M vle pou nou patisipe nan lavi ekonomik politik peyi an. E m vle rasire ni dyaspora a, ni moun ki nan kat kwen peyi Dayiti, Ayiti p ap peri. Nou, pitit Desalin yo, nou vle pran desten peyi nou an men. E sa k fè n ap chèche orijin nou. Nou pa ka pa gen koperasyon avèk peyi ki twouve yo nan kontinan afriken an. M vin pale de komès, fò gen liy avyon ki fè Ayiti avèk kontinan afriken an. Fò gen kesyon bank yo, kesyon lajan elektwonik, e kesyon komès, kesyon resous natirèl. Isi a plen resous natirèl. Gen petwòl, gen lò, gen bwonz, gen dyaman. Se tout bagay sa yo m vin pale. Kòman nou kapab devlope relasyon nou avèk kontinan afriken an. Se yon gwo eksplwa pou Ayiti. Se pa pou Moïse Jean Charles oubyen pou mwen, se pou peyi Dayiti m ap fè sa. Yon gwo mèsi anpil delegasyon ki avè m nan. Malerezman gen nèg ki poko ka rive, gen nèg ki gen pwoblèm nan wout. Men nou, nou te fè tout efò pou nou prezan, pou nou pa rate rankont yo. Ayiti kenbe la, nou p ap kanpe nan wout, nou prale jiskobou. Mèsi Ayiti, m renmen Ayiti. Mèsi Desalin.